Pa gen tan pou n jwe ankò. Bien-aimé dans le Seigneur, paske Jezikri gen pou l tounen. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux sont proches. Jezikri di l ap ba nou repo. Pa gen tan ankò paske apokalips te reveye. Mezanmi mesaj la se pou nou pran Kris frè m sè m byeneme m. Jezikri gen pou l tounen. Pa rete tan ankò. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux sont approches. Evanjelis. Bonsoir mon bien-aimé. Kòman w ye mon frè? Anfòm. Rezon k fè m rele w la menm, se paske lè w se pitit Bondye, lè w an Kris, ou gen yon kè ki pur. Monfrè, mwen bezwen 1000 goud la. Monchè, m gon ti sè m ki gon ti pwoblèm la. Mwen bezwen 1000 goud. Ban m kijan w ka ede m. Alò mon gars, mwen tande e mwen konprann. E Bib la klè sou sa. Konprann li di pou nou ede frè nou, kòmsi ki nan ka, ki nan pwoblèm, tout sa. E mwen pa ka di tou mwen pa gen kòb paske Bib la ankò tou li revele nan Apokalips 13, si nou bay manti, bon, nou se pitit Satan. Konprann? Bon, alò mwen gen 1000 goud la. Ouf! Mwen sove. Bon, nan pale avè m nan, m konprann tout bagay. Bon, sa se 1000 goud la ke w ap gade la, pa vre? Mwen pa gen okenn pwoblèm sou li, ni m pa gen kòmsi yon lòt bagay ke m pral fè ansanm avè l. 1000 goud sa w ap gade la, menm si w ta gen tout pwoblèm nan twou mouda w, tout pwoblèm ke w te ka genyen, menm lè w ta gen tout pwoblèm nan fèy dan w, wè 1000 goud sa pou m ta ba ou l, fò w asepte Jezikri. E monchè w konn sa m ap di w? M ba w obligasyon kounya la pou w di wi m asepte Jezikri. E si w pa di m li, monchè al chache kote w grate tande. O! Ki pwoblèm ki gen pou m pa ta asepte Kris? Wi, m asepte Kris. Ou mèt ban m 1000 goud la. Bwa chache w fè nwa w gouye. Kris konn fè kòb? Sa e mason m redi pou m fè l wi. Monchè, gade, al grate tande. Mesye, levanjil tonbe nan kaka.